papa, ki rive an reta, paske jisteman vòl yo te delay ou kwa ke se swa. Moun ki peye nwit lotèl ekstra pou yo rete dòmi, etsetera. Paske jisteman moun sa yo te vle la pou Mika. M ka konprann gen lòt moun ki ta vle fè menm jès la tou wi. Men si w pa t pwòch fanmi an pou fanmi an te mete w okouran, se ke ou pa nan kategori moun ke yo te bezwen genyen yo. Epi ann di ke yo ta bliye w. Si yo ta bliye w, se paske w pwòch fanmi an, fòk ou ka konprann sa. Gen moun ke yo envite ki pa vini, paske yo pa ka vini. Gen moun tou ki vini. Gen moun tou yo di yo pa envite ki vini tou. Men tande, enben se sa m ap di w. Men sa pou w konprann. Mwen menm, pa egzanp, mwen kondwi sot Fort Lauderdale al Tampa, 4 èdtan, pou kont mwen nan yon machin. Te ka gen yon zanmi m ki di m, m ap akonpanye w. M pa t ap gen pwoblèm pou yon zanmi akonpanye m. Lè sa a, zanmi an akonpanye Carel. Se sa k fè yo di w friends and relatives. News Haitian Ankò yon fwa, sa k ap fèt la, li pa menm about Mika pèsonèlman, li plis about fanmi an, paske se pa Mika k voye adrès la pou bay tout moun. Paske si Mika t ap voye adrès la, li t ap broadcast li bay tout moun ki swadizan ap reklame ke yo se zanmi yo ki pa jwenn envitasyon kounye a. Se la famille ki envite. Donc, si tu n'es pas proche de la famille pour savoir les activités, comment ça va se dérouler, se pa fòt Mika. Men se pa fòt fanmi an non plis, li ka bliye. Bon, m pral ba w yon egzanp senp. Trè senp, piske m toujou pale trè onèt avèk nou. Mwen gen konvèsasyon avèk Ti Lyonel chak jou. Gen yon enfòmasyon pou Ti Lyonel ban mwen, pou m regle yon bagay pou li. Jiska prezan, li poko ka ban mwen l. Chak fwa m wè l, yo, brother, m bliye. Men fòk mwen konprann sa. E se yon bagay m ap regle pou li ki ap nan avantaj li e avantaj eritaj Mika. Donk kounye a se lis pou moun yo ta drese de kiyès ki pou vini, alòske pandan se tan Mika gon fanmi ki men lajè. Non, comme d'habitude. Ok mesye, an nou antre dwat nan dosye yo. Dosye k ap fè la une de l'actualité, antèman Mikaben ki fèt yè nan Tampa. Jodi a la, moun yo bezwen plis detay, kijan sa te ye, kisa yo pwal fè avèk kadav la ou kisa yo fè avèk kadav la, paske enfòmasyon an li sòti efektivman, men toujou gon konfizyon. Men nan gran dosye, nou te genyen monopòl enfòmasyon an e nou pral bay moun yo sa nou konnen e kisa yo fè avèk kadav Mikaben. Kote n ap kòmanse? An nou kòmanse avèk Laplanta. Laplanta, antèman Mikaben se te yè, men m pral poze nou chak yon kesyon. 2 novanm se fèt dè mò, èske se yon koyensidans pou fè antèman nan 2 novanm? Avan nou avanse. Ban m kòmanse avèk Didi. Didi. 2 novanm se yon jou li ye menm jan tankou tout lòt jou, moun yo deside pou fè sa. Ok, si w kwè nan mistik, kisa l ta vle di pou ou? E m pa oblije di l la. Laplanta, 2 novanm, jou dè mò, yo antere Mikaben. Si w kwè nan mistik, si w se yon relijye, kijan w konprann li? Bon, m pa yon relijye, m se yon nèg ki trè espirityèl, ok, e lè w yon moun ki espirityèl, dlo, lè, latè, dife, ok, pye bwa yo, kafou yo, yon limyè, bon, sa vle di chandèl, nenpòt sa li ye a, tout gen enpòtans yo, tout gen siyifikasyon yo. Donk, rien ne se fait pour rien. Ok? Donk, èske gon rezon espesifik yo chwazi fè antèman Mikaben jou 2 novanm nan? Pèsonèlman, m pa konnen. Men mwen menm, si m ta fè antèman yon moun 2 novanm, li vle di yon bagay pou mwen. Mwen menm pèsonèlman. Bon, w ap gon rezon pou sa. W ap gon rezon pou sa. Trè klè. Ok, mwen menm ban m di nou sa m konprann ladan l. Pa bliye, Pè Léonald Benjamin, se yon nèg ki resevwa lalimyè, se yon gwo manb, se yon frè ki fè anpil etid. Si m ap pral chita sou nivo Pè Léonald Benjamin, gen plizyè rezon, gen plizyè rezon ki pèmèt ke l pran desizyon sa a. Desizyon sa a, se sèlman si ta gen moun ki konplis nan lanmò a ka pral konprann poukisa desizyon sa te pran. Si nou konprann kòd, na byen konprann sa m di a, si nou pa konprann kòd, m regrèt sa pou nou. Men se sûr ke nou pa oblije, nou pa oblije. Si te, non, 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 atan, m di, e Pè Leonel se yon nèg ki trè, trè, trè avanse dan la masonri, e m pa pral di m trè avanse, men m pa pral di m pa avanse tou. M pa pral di m etidye anpil, men m li anpil, m chèche konprann. Ou lekòl. Nivo grad yo. E mwen menm se pa yon nèg ki pran grad pou grad. M pran grad, m fè anpil pwatik. M pran grad, m fè anpil pwatik. Sa son mesaj ki trè fò. Si Pè Leonel deside pran responsabilite l. Son mesaj ki trè, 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 trè fò. E malè avèti pa touye kokobe. Ok, sa se te le symbolisme de la date du 2 novembre ki se te antèman Mika. Mesye, ban m avanse avèk nou. E 8 jou ou 15 jou avan, te gen yon nòt ki sòti. Nan nòt la ki te sòti a, yo ta pral anonse 2 bagay. E anndan nòt la te di ke ap genyen yon seremoni an prive, epi le 6 novanm, le dimanche 6 novanm, yo pral selebre lavi de Mikaben nan Miramar. Epi lè nouvèl la ta tonbe jodi a la, mwen wè anpil moun fache, men fanmi lan pa t janm di yo pa t ap gen yon sèvis an prive non. Fanmi lan pa t janm di yo ta pral fè antèman dimanch non, pou tout moun nèg ki t ap anonse antèman yo, se fo, fanmi lan pa t janm anonse antèman nan dimanch non. Yo pa t anonse non pli, lè fini yo gen dwa sa. Non, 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 m ap chita sou nòt la sèlman. Nòmal. Fanmi lan pa t janm anonse antèman nan dimanch. Mentenan, Laplanta, ki lè w gen enfòmasyon sa? Bon, e fò m di ke, fò m di moun yo k ap tande la, e fò m di moun yo, mwen menm avèk Venus, nou pase tout jounen an nèt n ap kowòdone, n ap trete enfòmasyon sa. Ok? Nou jwenn enfòmasyon an, nou pran tan nou e nou chwazi pa t difize enfòmasyon an pou nou pa t deranje fanmi an nou konnen ki nan yon sitiyasyon ki difisil. Efektivman, jan Venus di an, fanmi an a oken moman pa t janm di ke y ap fè antèman dimanch. Bon, moun yo konprann byen, se kominikasyon k ap fèt. Yo pral selebre lavi Mikaben. Men yo pa janm di yo pral fè fineray. Li ka yon fineray d'une certaine manière. 1, Dezyèmman, fanmi an gen dwa sa a pou l genyen yon seremoni prive. Paske, wi se vrè ke Mikaben appartient à Haïti, Mikaben appartient aux Haïtiens paske c'est un artiste haïtien, se yon nèg ki vann drapo peyi an à l'échelle internationale, but il a eu une famille, il avait une famille. Donk, sa famille a tout jan, son dwa pou kapab kenbe entimite fanmi an. M pa konn si w konprann. Donk, se vrè ke gen anpil moun ki fache la a, gen anpil atis ki estime ke yo te sipoze envite yo. Wi, sa m ta pral di, paske mwen gen anpil atis ki monte nan, kòmsi, se tankou kòmsi se yon resepsyon yo t ap fè, yo pa envite yo, men mezanmi, fanmi lan ka deside fè ti sa. Non, tande, non, non, fanmi an gen dwa sa, menm si se yon pèsonaj piblik, menm si se yon atis ki te trè koni, men fòk yo konprann ke misye gen madanm, li gen pitit, li gen papa, li gen manman, li gen frè, li gen sè, li gen zanmi pwòch, li gen kouzen, li gen kouzin, etsetera. Donk, fanmi an jeneral e zanmi pwòch kapab deside aske yo fè yon seremoni prive pou kapab rann yon omaj a misye. Se vrè ke gen anpil moun ki te ka estime fòk yo te la. Paske banm di nou bagay mesye, nan sa kap pase la, gen anpil nèg ke se nan medya, ke se atis, anpil ladan yo yap chache vizibilite. Yo bezwen moutre yo te la. Yo bezwen moutre yo te zanmi Mikaben. Yo bezwen, anpil ap chache yon ti limyè sou lanmò a. Nou klè sou sa. Pa sezi wè, pa sezi wè lòt mizik soti lòt semèn tou non pou Mika papa. E piga, e piga okenn nèg vin dupe mwen la. E toutalè nou pral vin avèk yon lis nèg ki gen kòb nan men yo e ministè de la kilti bay kòb. An nou avanse sou kesyon antèman, talè nou pral ouvri paj sa. Ok. Trè byen. E bon, m byen kontan ou ouvè parantèz sa. E m ap gen yon bagay ki ekstrèmman enpòtan pou m di, si m pa echape m. So, jan m te, jan m te di talè a, mwen menm avèk Venus, nou jwenn enfòmasyon, n ap pale, n ap pale, nou di monchè, sa w panse, n ap bay, n ap lage l? M di monchè, ann pa lage l. Venus di non, nou pa ka lage l konsa. Epi, Epi, nou gen moun ki nan antèman an ki konfime nou efektivman vre, men kiyès ki te la, ou konprann? Kapab te gen yon santèn de moun ou plis, okey? E, men kijan sa te pase, men kijan, men kijan, men kijan sa te pase. Gen enfòmasyon ki jwenn nou, ki fè, ki fè konnen ke yo ensinere kadav la. W ap pale gwo, w ap pale gwo fransè la. Ann di yo boule kadav la. Nou sou tout peyi a, Laplanta pa bliye nou sou tout peyi a. Pa bliye nou sou Ayiti, ann di yo boule kadav la. Lenfòmasyon se yo boule kadav la. Yo boule kadav. Sa se enfòmasyon k ap pale la. Konfime. Konfime. Yo boule kadav. Kesyon nèg tap di yo tere l, pa gen tere, kesyon nèg tap di li ap prezan dimanch, pap gen sa pyès. E se sann lan ki ap prezan dimanch, rès sann lan ki ap prezan dimanch. Toutafè, toutafè. So, fò madanm nan ap gen yon pati nan sann lan, sè paran ap gen yon pati. Donk, èske se tout sann lan nòmalman k ap la dimanch, kote gen anpil moun k ap sòti anpil kote Etazini pou desann Miami pou kapab rann yon dènye omaj a Mikaben. Donk, se konfime, fineray Mikaben nan li fèt yè 2 novanm nan, nan Tampa, an Florid. Ok, an banm bay moun yo film evenman an. Film evenman an kisa l te ye? E ozanviwon de se yon antèman ki chante nan nivo inè pou dezè. Pandan tout moman an, mwen menm avèk Laplanta nou t ap kowòdone, gen de moman moun nan ki anndan an li pa telefòn avèk nou. E lè antèman an vin fini nan nivo katrè, nou genyen de bagay. Pandan inè a, medam, mesye, nou te gen de bagay. Antre bay enfòmasyon an e pa bay li. Nou te chwazi kenbe l. Li pa yon sekrè. Pou apre, non, non, nou te chwazi kenbe l, nou di poukisa nou pa pral mete moun yo nan yon sitiyasyon pou moun al anvayi yo nan espas yo te ye a, paske yo te gentan voye adrès la pou nou. Lè antèman an vin fini, nou wè de nèg tankou Ode Nwèl ki ap pran machin pou yo ale, yon nèg tankou Fito Farinen avèk tout rès ekip Carimi an ki ap aranje yo pou yo ale, e Ti Djo ki te sè chèf kanbis, se zanmi, e zanmi, zanmi danfans Mikaben, Fabiola Dupoux, e nou di non. Zagalo, Zagalo pat la tou? Zagalo, Zagalo pat gentan rive. Zagalo nou gen ti dosye pou misye men misye pat gentan rive. Zagalo se nan nèg ministè de la kilti yo li ye. E lè moun yo, lè moun nan di nou men kisa k ap pase, men kisa k ap pral fèt, kounye a nou vin twouve nou nan yon lòt sitiyasyon ankò, èske nou dwe bay li, èske nou pa dwe bay li? Men nou di gen yon grenn bagay ki enpòtan pou nou la, si nou bay li, fò nou di sa yo fè avèk kadav la. E nan moman nou ta pral bay li a, kadav la se, e pèsonn ki anndan legliz la poko te konnen. Nou vin jwenn yon lòt sous ki anndan legliz la ki di a pa enkyete nou mesye, lè yo pran li ale avè li al boule l m ap di nou. Epi nou pran yon ti tan, sous la vin di nou, se konfime, kadav lan li boule, e mesye, èske nou konnen fanmi lan gen kran anpil? Ke se madanm, ke se e papa, manman, moun yo gen kran anpil, m felisite yo pou bwavo yo. E yo boule kadav la, gen plizyè manm nan fanmi lan ki t ap gade, epi se la dosye a pral fini. Mentenan, nou di ke n ap bay yon chans, n ap bay enfòmasyon sa demen. Men, yon kote ki te gen plis pase 100 moun, fè moun yo te konnen ke enfòmasyon ta pral difize. E se sa k te film evenman an, men enfòmasyon kle pou tout moun, kadav la li pa anba tè, se boule yo boule l, e pèsonn pa mete nan tèt nou dimanch nou pwale nan antèman. E fanmi lan te anonse nou pa t ap gen antèman, se selebrasyon de lavi. Se, mwen tèlman P ap genyen sèkèy. P ap genyen sèkèy, silvouplè. P ap genyen sèkèy. Se sann nan k ap la. Menm si ta gen sèkèy, se sann nan ki anndan l. Se bout blòf y ap bay nou, nou menm nou gentan di nou sa. Mentenan, mentenan. Si w te prepare rad pou antèman, ou pa bezwen ale. Se pou sa yo te di nou vini an blan nan Miramar Cultural Center a. Se pou sa yo te di nou sa. Non, se sa moun yo te mande. Yo te mande an blan, men gen anpil moun, gen anpil lòt konfrè tou, se antèman yo anonse, pa gen antèman. Poukisa nou oblije ap fè moun yo mechanste sa nan tèt yo? Pap gen antèman, se yon selebrasyon de lavi. Pwal gen yon house band ki pwal genyen e kap ki pwal jwe. Gen plizyè atis ki pwal defile. Pami atis sa yo, ap genyen yon nèg tankou Joseph Zeny Junior ki ap chante, Richard Cavé pwal chante, gen d'autres artistes ki pwal chante. Dimanch se pwal yon sòt de selebrasyon de lavi, pa genyen kesyon de antèman.